ka ede w? Kòm m wè w pa sou biwo, m sou wout la, epi bon, m salye w. E jis, tou, kòm m wè w pou kò w, e mwen sèl. M ta renmen akonpanye w tou. Bon, hey! Sa byen. Ou ta renmen akonpanye m? Cheri, pou mwen menm, sa pa ta gen pwoblèm. Tann mwen, konpayi ou bezwen? Wi, bon. Mwen pa gen konpayi, mwen m pa gen konpayi. Mache chèche pa konn dòmi san soupe. Kounye a m nan wout mwen, ou kanpe m. Kounye a, e tan ou tou bezwen konpayi? Bon, jis, m ta vrèman pa menm jis riske la pou nan eta m, bon, paske eta se pa li ki posib. Mesye oo, pwovèb la di lè w fanm, nenpòt vye bagay mache an do. Kounye a, men ni gade eta soulye, men ni, men ni, men ni, gade eta moun nan, gade koze, o o, gade m byen pou wè m, gade m byen, gade m byen pou wè m. Poukisa jis se, gade m. Ou jis arive jiske la? Gade m pou wè, pou yon fanm tankou mwen pou vin kanpe m sou wout mwen. Gade koze mesye. Mesye oo, yo toujou di fanm pa gen valè, se vre. Pase pou m byen prese m nan wout mwen, pou sòti kote w sòti, pou w vin kanpe pou w bezwen akonpanye. Dèyè ran w ye, monchè ban m pase tande. Lari sa. Medam yo pa menm bezwen rekonèt yo, yo pa bezwen konn kiyès moun nan ye pou y ap imilye l. Epi si yo te konnen, pito lè ke m ap pale avè yo, yo te jis asepte. Sa ka fè si yon jou yo ta regrèt. E m kwè ke y ap gen pou yo regrèt. E, paske si yon moun pa mete w yon pozisyon nan lavi sa, ou p ap janm ka gen yon bèl fanm ni yon bon fi nan men w. Paske nan pwovèb di nou sa wi, bèl fanm pa fè bon madanm. Pito ou chache w yon fi ki gen bon konprann. Se lavi. Fi a gate sanm wi. E vre. Tche! Si w wè malandren an, vye salopri a ki vin kanpe m nan wout mwen wi. O l bezwen akonpanye. On vye djakèt tou fini sou li. On vye soulye tou chire, tou deplimen nan pye l wi. Kounye a la, m vin ranmase sa a la. M deja ap travay deja lakay m. Dayè m poko menm travay. Paske malgre m wè travay la se vre, men pitit dam nan m wè l vle imilye m, m wè l vle pale lèd m pa konprann li. Epi pou m al ranmase sa ankò, ogmante mizè m ankò. Hein! Mesye, humm, enben m pa ta konn valè m. Nèg chili sa yo, humm. Anfen. Ay. Ou wè kòman m ap vini la, m fè yon lòt refleksyon wi. M p ap pran travay dòmi ankò non mwen menm. Paske pou jan m wè mari dam sa kanpe la, jan m wè l kòmanse ap pale, l ka ogmante kòb pou mwen, l ka sesi, m p ap dòmi non. M p ap dòmi. Non. M p ap dòmi, antouka m prale, m pral di m ap chanje metòd la, m p ap dòmi. Ouf Senyè! Travay la ka moun. Tèt chaje. E sa Doudoune ap fè toujou? Sa l ap fè? Doud! Doud cheri! Tank tifi sa lan. Ann ale la jwenn li. Kòman pou n ale non m ap tann li cheri. Jude ba n ale! Kiyès fanm sa? Ti dam travay la. Madanm sa e la fin travay? Lap vini? M pa konnen non. Alo? Alo? M anfòm. men ou menm cheri. Kote w ye la, kote? An, epi e soti m ta pral soti wi, ou deyò a? Enben ok, m ap vin ouvri pou ou chouchou. Kèt, soti m ta pral soti wi, tèt chaje, m ap vini ma chérie. Ebyen cheri nou pa ka soti ankò non. E sa n ap, non ben, bon, sa n ap fè? N ap blije rete bon. Enben chèche l non. Bon m al, baryè a ouvri wi. Kòm genlè ka gen chen nan lakou a. Oh, oh wi ma chérie. Ou anfòm? Wi. Atansyon, atansyon. Sa w regle? Okontrè soti m ta pral soti la wi. E vre? Wi, soti m ta pral soti. Kòm m pase. Tèt chaje. Baby m byen deranje w la? Bon, pa tèlman poutèt travay yo se pou mwen yo ye, ou konprann? Ok. E apre sa kòman w ye? Mwen anfòm, gras a Dye. Mache non. Ou ta regle sa w ta regle. Wi, m ta regle. Chaje. Bonswa, kòman w ye? Anfòm wi. Anfòm? Wi, mwen vin travay wi. Mwen te rele madam nan, m te di l aktivite m pral fè. Ann antre, ann antre. Yo a antre nan bagay. Dakò. Pase. Ok, vin manman, chita. Wi, ka chita, chita. Chita pou m fè ti pale. Ay! Wi, m fè dega. Kòman w ye menm, ou anfòm? Wi, mwen anfòm wi. Kòman tout bagay ye? Pou tout bagay anfòm. Ankò, nou va eskize m paske m te di nou m ap vini, mwen pa t vini paske sa te vrèman enpòtan pou m t al regle. E lòt bagay ankò, donk, mwen te di m t ap pran travay la dòmi, men daprè refleksyon m fè, M pap kapab. M ap nik vini m travay epi m al lakay mwen. Ah ou pap dòmi? Non. Genlè mari w pa dakò pou w dòmi? Pa toutafè. Ok. Ou konn sa w vle a. Wi. Ebyen, bon, li enpòtan paske si w gen yon bagay ke w pral regle, travay la bon pou ou, e sa w ap regle a l ap enpòtan pou ou, se youn pou w pran avan. Ou konprann? Wi, wi, se sa. Paske mwen menm tou e sòti m ta pral sòti la, mwen a mesye avèk pitit fi m nan m ta pral sòti, m pral fè ti mache. Ok. Epi wè m tou jwenn apèl ou a. Si m pa t prese rele m pa t ap jwenn non. Ou pa t ap jwenn mwen non, apèn sòti m ta pral sòti. Mwen se yon fanm ki chancez. Ou gen chans wi, e men bon. Ou pa t gen yon t ap di? Bon, kòm li vini ou menm ou pral montre l tout sa l gen pou l fè, travay ke l gen pou l fè, bon. Ok. Nou ta vle sòti, bon, èske nou ka sòti pou nou kite l la? Non, nou pa kapab. Bon, rete. Ok cheri, fòk m ka di w sa, fòk m pale avè w. Kounye a la se pa wè ou vin wè travay, Se travay ou vin travay. Wi, travay mwen vin travay. Mwen menm m ap ba w prensip mwen isit la. Ok. Paske jodi a la, mwen ka yon madanm ke ou ka travay ansanm avè m. Demen si Dye ve, sa ka rive mwen menm tou m gen dwa vin pa yon madanm ankò, se avèk yon moun m ap travay. Dayè mwen m ap travay avèk yon moun la. Ou konprann? Ok. Mwen menm pandansetan ou menm w ap travay avèk mwen la, mwen m ap travay avèk yon moun tou. Sa vle di ba yo youn gen respè pou lòt. Premyeman, m pral montre w sa w gen pou w fè, men m ap jis ba w yon ti prensip ke mwen renmen lakay mwen. Premyeman, m pa rantre zanmi lakay mwen. M pa rantre zanmi lakay mwen, m pa rantre pakèt moun lakay mwen. Ou pa yon esklav, se travay w ap travay, ou gen dwa ap travay, ou gen dwa pou sa telefòn, ou gen dwa fè sa w vle. Ou grangou, whatever sa m genyen, ou pa bezwen gen pwoblèm pou di w ap tann madam nan vini, manje, whatever sa li a, si w soufri se ou menm ki vle, men se pa mwen menm. Si w pral tann se mwen ki pral ba ou yon bagay, ou gen dwa ret mouri grangou. Men ou p ap bay telefòn nan plis enpòtans ke sa w ap regle a. Ou konprann? Paske ou gen fanmi w, fòk ou pale nan telefòn. Paske m sonje m t al travay yon kote yon fwa, premye travay ke m t al ladan l, Mesye a te di m, Oh, chita sou ofisin ou, se sèlman pale nan telefòn, pale nan telefòn. Mesye a pa t ban m otorite pou m te pale nan telefòn. Men m te vin wè sa te vrèman fè m mal, paske m gen fanmi m m anvi pale avèk yo. Jounen jodi a, si m gen yon moun k ap travay avè m, mwen p ap trate l menm jan tankou jan moun yo te trate m nan. M konprann. Konprann? E m pa vle nou te avèk zanmi, w ap rantre alè, travay la se dizè, ou rantre dizè, ou lage sizè. Sa pral depan si w fin travay bonè, ke ou pa gen anyen w ap fè, paske m bay yon ti bebe ou pral gade pou mwen. Si w fin travay bonè, mwen menm m poko lage nan travay, ou ka fè m konnen si pou w ale, w al lakay ou. Ebyen ok madam, mèsi anpil. Donk, mwen asèpte avèk prensip yo paske pa gen yon travay ki mache san prensip. Paske menm labib gen yon lwa. Alevwa pou nou menm lòm pou nou pa t genyen. W ap travay, mwen gentan di w sa w te gentan rekonèt pitit fi m deja, Djoubin. Ou gintan rekonèt mari m deja, Mesye Bob. Judeline se zanmi w. Menm ke l poko vle zanmi avè w, m kwè l ap zanmi avè w. Donk, si l vle zanmi avè m, madanm, paske mwen menm se travay mwen vin travay. Ok, ok. Donk, depi m fin m fè travay mwen, si yon moun vle zanmi, m vle zanmi, paske mwen se ti kòb la m ap defann. Ok. Mwen menm se zanmi w, whatever sa w vle a, alèz avè m. E m pa di mari m pa zanmi w non. Ou konprann men se gason m ye. Se lakay la lap travay. Se gason m ye. Kanmenm nou pa ka lèdmi se zanmi. Non wi se zanmi. Se zanmi men son sèl bagay ou ka pridan. Pridan kisa? Travay, fè tout afè w nòmal tout sa w konnen w gen dwa pou fè epi that's it dakò? Ok madam. E pase m sonje m tap m sonje m tal kay yon zanmi m. M pa fin di rès la. Ou konn sa m vle di. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pou m al montre w bagay yo paske. Ebyen ok. Ann ale pou m al. M ap vini cheri. Pou m al montre w sa l gen pou fè. Bon, m mèt al ak valiz ou, w ap montre m kote pou m mete l? Valiz la? Wi, wi, m ap montre w kibò pou mete l. Ok, mèsi. Kisa m ta fè? Ok. Pati konsign nan. Deja, ou deja wè Olympia, Flegas, Nebel, tout bagay se la. Banyon, sa son banyon anba, w ap sèvi ladan l, fè manje bagay. Apre sa, pati konsign dayè ou konn tout sa pou fè. Wi, m konn sa pou fè. Ou konn sa pou fè. Dakò. Dakò. Apre sa, n ap monte anlè. Ay. Atansyon, m pa konn si w abitye a majistra vre. Mezanmi madam. Sa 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 Naomi ap panse? Sa fè m pa konprann. Talè a m pase dèske m anbrase dam nan, li ban m yon kalòt. Kounye li kanpe di li di dam nan konsa, li pa bay mwen kòm zanmi. M pa konprann sa vle di. Sanble menm sa kounye la wè li vin ban m pwoblèm ansanm avè dam nan, bon deja m deja byen damou li. Bon bon moun li ye. Li konnen li pral vin ban m pwoblèm ansanm avè l. Laverite mwen e la byen anfòm. Bon, depi li fè tout travay li nòmal, m pa gen pwoblèm ansanm avè l non. Depi l byen travay, tou senpleman travay. Ok. Atansyon wi, pou pa tonbe. M abitye ak mach wi madanm, m pa tonbe. Ok, ok, ok. Sa e chanm pa mwen. Ah, ok. Sa e chanm pa m. E la, sa vle di, ou ka fè, fè travay nan chanm mwen an, fè travay, rad mari m ki la. Sa e pati rad mari m ki la, bay sa yo. Fè travay, kase, lave, ok? Ou mèt rilaks, ou pa bezwen ap kache ti kò w, alèz. Ok. Ou konprann, sa e chanm mari m bagay. Ok. Epi sa, e chanm sa menm se chanm pitit fi m nan. Ok. Li kouche. Li kouche. Sa e chanm mèt bay depo bay. Se lè m vle m ouvri. Sa pa depan de ou menm. Ok. Sa vle di se de chanm w ap travay ladan l pou m di w pa gen pou l travay. Se de chanm w ap travay avèk konsign nan. Lave, bon w p ap lave chak jou. Ou konprann? E ou p ap konsign nan chak jou. Ok. Apre sa ou ka vini, lè w vini, ou ka rantre nan beny lan. Sa se yon beny. Ok. Sa se beny. Ou konprann? Sa se beny pou lè w ap chanje w. Ok. Apre sa, ankò, ou kapab met valiz ou la. Ah, ebyen, ebyen, ban m tou depoze l la. Ah, ebyen, tout depoze l. Ou kapab met valiz ou la pou fè travay. Ok. Apre sa, n ap desann. Ban m fèmen pòt la. Ou pral kòmanse travay anba. Ebyen, ok. Dakò? Ebyen, ok, madanm. pare pou l travay. Pwoblèm yo pase. Poukisa? Ki fè m plis nesesite moun nan. Misye ap travay. M ap travay. Lè pou manje li pa genyen. M pa gen tan pou m fè manje. Demwazèl la lekòl, lè pou l vin sot lekòl, pou l al nan kou. Lè pou l sot nan kou, li vin pa gen lè devan l. Ou konprann? Pou l fè yon seri de bagay. Mwen plis pran w, mwen pa plis pran w pou w lave. Paske m gen lavadò la, la yon moman w lage vye rad yo ladan l. Se plis pou manje. Men cheri, ban m di w. Si ou kenbe respè w, Ou fè wòl ou, w ap travay la avè m jiskaske ou di w p ap travay avèk mwen ankò, ou pral chwazi travay a tèt ou. Ok. Mesye sa w wè m gen la, s on moun li toujou anlè. Ok. Ou konn wè lè chyen an, chyen an konn ap mache konsa, li mèt wè lòt chyen, li mèt pa ka fè anyen men toujou. L ap gaye. L ap gaye. An ravèt. Antoulèka, depi w kenbe respè w, ou pa nan griyen dan avè l. W ap fè tout tan w ap travay. Dakò cheri? Ok madam. Ou ka konprann mwen, m ka konprann ou. Wi, m konprann ou wi. Dakò cheri, an n ale. Ebyen madam, kòm tou deja montre m m ka chanje, m ap tou chanje m epi m ap desann aprè. Ebyen, al nan banyo al chanje w. Ebyen ok madam. Al nan banyo al chanje w. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ou ka rantre al chanje w, pa gen pwoblèm. Rantre al chanje w. Rantre al chanje w. Mèsi. Bon, demwazèl ap chanje rad sou li. Wi, l ap kòmanse travay, l ap chanje rad sou li, l ap chanje rad. Aprè sa, m ap gade. M pral sanble yon moun ki ka travay. M pral ban m kapasite moun ki ka travay. Non, lè sanble ka travay. Ou wè sa? Men. M panse ou pa t wè sa. Talè m pa renmen reyaksyon w non. M pa konn pou ki rezon. Talè pandan dam nan vini m anbrase l paske depi lòt jou m soti la. Lè li vire a ou ban m yon kalòt. Lè li fin ankò, li vin la ou gentan ap di ou pa bèl, ou pa bèl mari w kòm zanmi. Bon, si yon moun ap travay la, èske m avè l nou ka lènmi? Ou fini? Wi, mwen menm se sa m t ap di, men m di w m pa renmen reyaksyon ke. Wi. M al ouvri pou li, m pa anbwase, m pa bo. Ou menm ou te gentan twò anvi wè l, ou gentan w ap lonje bouch ou al anbwase l. A m pa dwe anvi wè l? E pa la li pa travay? Men w atann li kòmanse travay avan, kilè w rekonèt li? Ah bon. On ni gwo moun konsa ou gentan sot ou te gentan anvi wè l? M la avè w la ou poko menm ka fè anyen. M la avè w menm sèvis ou pa ka bay. Ou gen lè konnen w pral fè jòkma pou fè l pa travay la. E nesesite travay? E ou toujou di moun nesesite manje. Ou toujou grangou. E nan ki m ye? Tou senpleman moun ap travay, moun nan fin travay nou peye l kòb li. Nou pa ka konn moun ki anbwase m, mò peze l, mò nik fè konsa, humm, epi w, ale la, m pè, atchè! Gade koze papa, pou vin nan travay, pou moun nan ba w kote pou chanje w se nan banyo. Bagay sa yo pa ka, talè la. Sa madanm sa vin chantem kantik la, la vin palem de maril, wi se ravèt, wi se chim se lap gad, mwen se travay m vin travay, m bezwen kòb, m vin travay men kote sa gen la ou maril gen la, gade salopri papa, e nèg sa menm, an palan de sa, m wè m parèt, m dil bonjou, m wè se bobo l vin bobo. Gade koz, gade konnen mwen menm m pran nan grapyay. Se salopri papa. Men bon mwa travay wè m ka peye moun byen epi se genlè gen bout fanm sa e wè m ka fè avè epi se mwen bezwen. Se salopri papa. Men ti travay mwen. E sa. Humm depi avan yè vre m pa vrèman dòmi non tèlman map panse a ti gason sa omwen si m ta wèl m ta mandel padon menm si lèl pa ta padone m pou jan m te reyaji ansanm avèl konsyans li ta repwochel paske m wèl tap pale m de Bondye bon kòman m pral fè rankontre avèl tou m pa gen telefòn li menm nonl m pa gen pou di kote m konn wèl yo m ta mande yon moun pou li tout sa m ta fè. se lari an pou m pran, kote m te kwaze avè l la, m ta fè yon ti chita, petèt m ta wè l ap pase. Paske depi avanyè bagay sa a domine m, menm dòmi m pa dòmi non. Franchman, e kounye a m ap panse, m wè m te mal reyaji ansanm avè l. M pa konn tou si l ap ka padone m. M pral pran lari an. Jezi fè m kwaze avè l wi pandan m ap sòti ap pran lari sa. M peze l? Ou pa itil mwen andedan kay la, ou pa itil mwen andedan kay la, men ou ka fè jako pye vèt. Antouka, ann kite pawòl sa pou lè l ap vini, pou l pa jwenn diskisyon sa, pou l pa vire do l ale. Ann kite pawòl la. Men jòkma pye vèt ou a, kite l. M t ap wè w wi. Si l t ale, m t ap wè w. Ou t ap soufri wi, mwen m ap manje, m ap toujou manje, m ap toujou bwè. Se ou k toujou grangou. Non, mwen m pa vle manje deyò, men m ka manje nenpòt kote. Te rele w manje deyò. Ah, ok. Kite diskisyon sa. Ou pa janm ba nou diskisyon menm. Ebyen bon, pa gen pwoblèm. Dakò, pa gen pwoblèm. Pa janm ba nou diskisyon. Dakò. Mwen fini wi, bon m pral kòmanse travay bon. Wi cheri. M ap kòmanse nan kwizin nan. Degaje w cheri. Dakò. Degaje w. Bale a nan kwizin nan, dakò? Ah ok, dakò madam. Dakò. Ayayay bon jodi a la menm pwogram nan kanpe la nou pa konn pou kilè non la. Sa vle di nenpòt lè. Bòs ou ta pral mennen m nan restoran pou kounya m gen sèvant. Kounya nou pral pwograme pou yon lòt bagay. Pou yon lòt bagay non pa gen pwoblèm. Konnen mari w toujou la pou nenpòt bagay malgre ou menm chak jou ou toujou ap fè m fè ti fache. Wi ou pa janm wè rezon fè m fè ti fache a non. Ou alèz cheri? Mwen pa janm panse a rele ti dam nan non, m pa rele l non. Fò m rele l nan jou yo k ap vini an kanmenm. Sara. Ti sòti a t ap byen bon wi men malerezman. Men kounye a ou pa nan sòti ankò paske gen sèvant ki pou fè manje. E pa se afè manje ou ta pral jere. Wi sa ou konnen. Kounye a nou pral pwograme pou yon lòt bagay, al nan ti plaj. Epi, m ap di w byen, e ka dam nan ap dodo ak vin la ou wè nan anndan monte kabann li kouche a wi. Ou a di w pa janm sòti kay yon tifi. Kwè tifi gen move chans an bagay sa wi. Bò kiyès li pran? Li bò kote w. Li ka bò kote w tou wi jan w sou moun. Non mwen m pa nan move jan. Ou nan move jan mwen menm? M pa di sa men li ka pran bò fanmi w. Bò fanmi w li pran. Li rantre l pa janm sòti menm non. Pa janm sòti, tèt chaje. Madam ou alèz? Wi m alèz wi mesye. Ok. Lakay ou ye, ou pa bezwen jennen. Wi. Dakò. Ou te gentan manje maten an? Wi, m te fè sa tout. Dakò. Gen bagay nan nebèl la depi w bezwen. Ok madam. Alèz kò w dakò cheri? Ok. Kounya, oh, sa w konnen k pase nan travay la pitit? Di m non. Kounya pandan m rive nan travay la, kounya gen 2 medam ki pete yon diskisyon. Diskisyon medam sa yo pete la, ou konn yo revoke toulède? E pou ki diskisyon sa? Sa m konnen, paske m te tande youn t ap pale wi, o lòt la di, o l pa t konnen. Depi w nan zanmi, ou nan kòkòday. Se sa k fè depi se kote ki gen bann moun k ap travay toujou gen diskisyon. Kounya lè yo fin revoke toulède moun yo, dam nan. Li gen nan dam nan sitèl gen nan sitèlman kriye. Ou ok? Wi. Gen nan sitèlman kriye paske yo revoke l, li di l pa konn kisa l pral fè. Men avan, avan li te, yo te revoke l la, men li pa t konnen li pa ta dwa fè diskisyon nan jou yo nan travay moun nan. Pa di diskisyon non, kounye diskisyon? Se pa ti diskisyon pitit. Pwoblèm. Nya patwon rele toulède nan ofisin. Voye yo ale. Ayayay. Bon, ebyen, sa k pase la? M pa konnen non. Ok. Bon, m al fè w poze kò nou. Bon, bay, lese dam nan pou l kapab santi l alèz avè m tout tan. Li pa santi l jennen pou mwen non. E bò mwen li ka santi l jennen, ou konn se premye fwa lè nou ba l lè. Ay! Mwen la fè yon ti lè sou la, n ap rive anlè a. Ok, mesye. Dakò, cheri. Dakò. Ou mèt alèz wi. Wi, sa va. Ebyen ok, m fè w ti monte anlè a ma chérie. Wa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Si ou fatige ou ka repoze aprè ou dakò? Dakò. Pa tiye tèt ou, tiye tèt ou. Dakò, dakò. Ok chérie. Bye. Mache, mezi mache kòt a kòt nou pral marye. Lage m. Kontan li kontan konsa. Wi, mache. Kontan li kontan konsa. Sa ou. M kwè avè l la. Premye fwa lè m te wè l pase devan an la, pou m fè tout tan sa m ap mache m pa janm m pa janm kwaze avè l. Bon, Bondye, ou kwè se yon mal m fè ke m ap peye l. Julia Charlotte! Fè yon seri de moun. Sa yo t ap fè la? Bon madanm sa menm, tankou se moun ki gen mari pou la premyè fwa. Bon madanm sa menm, an palan de sa, m wè gon gwo jenn fanm la, epi eta bagay sa yo lakay, hey! Travay sa, humm. M ap swiv pou m wè, ok. M ap swiv pou m wè. Paske madanm nan ap di, oh, li pa gen anpil travay lakay li, ba, gade veso, gade bagay, ah. Humm! Pakèt gagòt papa. Ay! Byen kontan lè m ap mache konsa konsa. Wè, si w te jete m, mwen pa t ap bon pou ou non. Ou te nye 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 kontan. Pa dakò. Ou pa kontan vre? Waww. Sa pwòp. Pandan premye jou moun nan gen mari wi tout pale pale oh li pa bon mari pou zanmi li pa bon sesi. Epi me yo wi. M sa va m konn ranje gade kanapè w jan yo ranje. Lavi. Se travay map travay. Menm sa ou pa ka ranje tou? Hey! Papa Bondye. Dja. Listo. Mete sa la. Mete sa la. Sa la. Kote sa ou pa ka ranje a? Pou yo te chita. Y ap leve. Tou ranje ti zorye yo non. Men ni, men yon salon yo ranje. Chaje. Humm, se travay m ap travay. Mete kay la de nouvo. Humm, men, an jwèt mwen wi, banm fè yon ti landjèz. Jan m tande madanm sa ap pale la, oh mari l la, oh se chyen l ye menm si l pa ka fè l ap. Genlè son pa itil li gen nan men l la wi. Wouyy tèt chaje. Humm. Pwoblèm. E nan jan spesye sa ye la mwen janm wè cho la vrèman. Li ka son pa itil vre wi. Li ka pa gen bann. Mache mache ou genlè fenk damou. Oh antouka. Mezanmi. Genlè fenk damou. Bon li pa gen bann non li pa gen bann non epi l damou. Bon sa mwen m fè antre jou m pa gen bann. Ak sa fanm nan sann bann. E pa bat mwen. Ou genlè konnen si w pa renmn bann li map pran nan moun, m pa pran nan moun. Fò w mete m alèz ou prale men èske twòp remèd ou te konn bwè nan jèn ou? Mwen menm ki remèd? Ah malgre sa. Non, jèn gason w ye, yon jèn gason pòtan fòk ou gen bann. Ok? Sa vle di sa ke ou jwenn lòtrejou ou pat jwenn ase? An palan de sa, sa wap di la pa itil non e pase genlè e kanpe w pap kanpe vre. Kot Judeline? Men ni. Bagay mòlòlò pase ki. E Adam move, pitit move jan nan, li kouche anndan. Ou kwè Jude, bon men gade pou mwen. Tifi, tifi a pran pòt la l fèmen, demwazèl la e wè k vini la wi. Ti dam sa, timoun pwoblèm li ye. Anpil, timoun pwoblèm li ye. Li lonje pye l mòlòlò, tankou lè a fè l mòlòlò. Li pa fè m fache avè w non. Waw! Gadon koze papa. Anverite m pran avè dam sa, dam sa yon dam pwoblèm li ye. Toujou ap di w, oh se si ou pa gen bann, ou pa gen bann, moun nan li se nenpòt de twa ka, de twa zèdtan w ap pran. Mwen m pa konprann kòman fanm ayi, bon mwen, jou m ta ke, mwen avè manmzèl nou ta separe, m pa bezwen fanm ayisyèn ankò menm, anverite m pran yon blan. Mezanmi, humm, banm regle ti afè travay m nan, m pa antre nan koze moun papa. Manman m te toujou di m, pa antre nan koze moun. Sa m vin regle a se li pou m regle. Dja. Ban m fin ranmase fatra sa aprè sa m met manje nan dife. Paske gen lè moun sa yo pwoblèm manje yo gen ki fè pou moun pou travay. Oh, ou kontan wè kay la. Ti jenn fanm sa m wè yo genyen k ap pran pòz ei la. M gen pou m vin lave, kote yo ale? Lòt pòt la. Lòt pòt la se la. M al nan kwizin nan. Met manje nan dife. Bon, si m fè tout tan sa m ap mache, m pa janm wè l. Sa pou m fè? M oblije ale. Lè pou m kwaze avè l la, m a kwaze avè l. E konpa te di m wè l. Men kounye a, fò m te jwenn serye m pa wè l. Malgre m pa wè l, m oblije ale. Men e pa ale a k ap fè. Oh bon men yo gen manje la, jan ta di pwoblèm manje yo gen. Bon, kòm m wè yo gen manje la, banm al mande yo kisa fèt manje sa, ki manje m ta prepare pou yo. Humm.